Gon seri de nèg Ayiti, yo pa t sipoze sou moun non. Yon nèg tankou Aristide pa t sipoze sou moun. Paske Aristide pou bokou nan sa peyi ap travèse la nan moman an. Se Aristide ki vann tout materyèl asko. Se Aristide ki vann yon bon pati nan materyèl militè peyi a. Se Aristide ki fin kraze lame. Wi, lame a te gen pwoblèm. Men antanke prezidan, ou t ap remobilize lame a. Revoke moun pou revoke, ranplase moun pou ranplase. Men olye de sa, Aristide kraze lame Dayiti. Sa vle di pwoblèm peyi an ap travèse la, Aristide pou bokou. M wè jiskaprezan gen anpil lavalas ki renmen Aristide. Men m pa wè poukisa. Yon moun ki renmen peyi Dayiti p ap renmen Aristide. Yon moun ki renmen peyi Dayiti p ap renmen Martelly. Yon moun ki renmen peyi Dayiti, gen yon pakèt gwo zotobre la, yon pakèt nèg sanzave ki pase nan leta yo p ap renmen yo. Yon moun ki renmen Ayiti. Yon moun ki gen Ayiti nan kè w. Gen yon seri de nèg ou p ap renmen. Ou p ap renmen moun ki fè peyi a mal. Paske gen yon seri de nèg la, yo kontribye nan sa peyi a ap travèse, nan sa pèp ayisyen ap travèse. Yo kontribye. Yo pou bokou. Men gon seri de moun yo avèg, e kòmsi yo gen dlo nan sèvèl yo. E kòmsi yo gen de dechè nan sèvèl yo, paske kòman ou ka konprann ke yon moun ki mete peyi a nan sitiyasyon li ye la, epi jiskaprezan ou still ap swiv li? Hein? Yon moun ki fè pitit ou pa ka manje byen? Yon moun ki fè moun ap mouri tankou dlo nan peyi a? Moun ap mouri tankou ravèt. Yon moun ka gade w la, li pa renmen fòm tèt ou epi l vide w atè. Kòman w fè renmen yon moun konsa? Yon moun ki kontribye nan malè peyi a. Kijan w fè renmen l? Ou se yon kriminèl tou. Yeah. Paske gon seri de gang la ki pi gang pase Izo. Gon seri de gang ki pi gang pase Lanmò 100 jou. Gon seri de gang ki pi gang pase yon pakèt nèg la ki gen zam nan men yo. Sof ke yo menm gang pa yo a, yo fè l pwofesyonèl. Yo fè l avèk plim. Gang pa yo a. Yo fè l an palan. Nan pale fransè tchili tchitchi, se konsa yo fè gang pa yo a. A vle di yo menm gang pa yo a, yo fè l dèyè biwo. Lòt nèg yo se nèg pye atè, se yo menm k ap resevwa lòd, k ap mache touye moun, k ap mache fè voksal. Men tandike, jeneralman, pwoblèm peyi an, li pa kòmanse sou gang a zam yo. Li kòmanse sou gang politik yo, gang a kòl yo, gang a kravat yo, gang a soulye yo, gang a kostim yo. Se yo menm ki kraze peyi an, ki mete peyi a nan sitiyasyon li ye la a. Se yo menm. Pèp ayisyen, li lè li tan pou nou ouvè zye nou. Ya, evidableman, li lè li tan pou nou ouvè zye nou. Sispann vote yon seri de dechè. Gon seri de dechè, sa yo kite yo, kite yo. Bale dechè, se nan poubèl yo lage sa. Fatra yo lage sa nan poubèl. Fatra pa sou moun. Konbyen moun la ki gon poubèl fatra ki pran met nan chanm li? Non, sa pa egziste. Gon seri de nèg, gon seri de nèg la nou mete nan palè nasyonal, nou mete nan palman an, nou mete nan meri yo, nou mete nan biwo leta yo, dechè sa yo, se bale yo, pran yo, mete yo nan poubèl epi jete yo, boule yo. Jete sa. Paske yo pa itil peyi a yon mèrd. Yo pa itil peyi a yon mèrd. Li lè li tan pou, li lè li tan, li lè li tan pou pèp ayisyen ouvri zye nou. Si zye nou gen katarak ladan l, ale lopital, netwaye zye nou. Fè operasyon zye, si nou pa wè byen. Si sèvo nou gen dlo ladan l, li lè li tan pou nou fè yon netwayaj de sèvo. Manje, fè bouyon kabrit. pou ranpli sèvo nou, paske li lè li tan pou nou pran desizyon a peyi a. Plizyè lòt peyi ap pran desizyon. Hein? Plizyè lòt peyi la ap kanpe goumen. Kisa sa fè? Dayè, non liberasyon peyi, fòk moun mouri. Daprè ou, si Desalin te kanpe jan nou kanpe an la, si pèp ki te avèk Desalin nan te kanpe jan nou kanpe an la, nou ta t ap gen Ayiti nou gen la? Pa t ap gen Ayiti nou gen la. Ayiti t ap deja peri deja. Nou t ap stil nan sklavaj, pa t ap gen Ayiti. Dayè, li pa t janm rele, li pa t janm te rele Ayiti. Paske lè li te redi, nou t ap redi travay. Menm konnen nou pa t konn poukisa n ap travay. N ap resevwa baton sou baton. Men Desalin kanpe avèk yon ekip moun epi yo ban nou libète. Anpil nan yo mouri. Sa vle di nan yon batay pou peyi, moun toujou mouri, san toujou koule, men fòk nou reziye nou pou yon demen miyò, pou pitit pitit nou ka viv mye. Si Etazini pa t batay san pa t koule, ou panse Etazini t ap jan li a la? Si Larisi yo pa t batay san pa t koule, ou panse Larisi t ap jan li a la? Sa vle di fòk san koule, fòk nou pran yon desizyon. Mouri ou pa, men fòk peyi a libere. Mouri ou pa, san koule ou pa, men fòk peyi a libere, mezanmi. Oh! N ap kanpe gade epi peyi a ap depafini. Moun ap mouri grangou. Manje vin tankou yon liks nan yon peyi. Hein? Manje ki se premye bagay yon pèp dwe genyen, sa vin devni yon liks. Yon aransò ap vann 80, 100 dola. Yon goute diri te konn ap vann yon ti kraze monnen, kounye a ap vann yon pakèt kòb, yon sak diri, yon pakèt kòb, yon sak siman 300 a 400 dola. Non, monchè. Li lè li tan pou nou kanpe pèp la. Pèp la, li lè li tan. Li lè li tan. Netwaye, pou nou netwaye zye nou, netwaye sèvo nou. Li lè li tan pou nou pran desizyon. Pou nou pran desizyon fòmèl. Pou nou di, bon, sèt fwa si n ap met tèt ansanm pou nou libere peyi a. Gon seri de nèg, pa vote yo. Sispann vote yo. Sispann, gon seri de valpa, sispann vote yo mete nou. On seri de moun ki pa gen kolòn vètebral. On seri de moun ki gen sikatris nan lestomak yo, sispann vote yo mete yo nan figi moun. Gon seri de nèg ki pa dwe nan figi moun. Yon nèg depi on moun pale avè l tèt atè, yon nèg depi blan pale avè l tèt li atè, li pa gen kran pou l kanpe pale a blan, pou l di blan e m ap defann, m ap defann enterè m, m ap defann enterè w. W ap ban m sa, m ap ba w sa. Se konsa moun negosye, se pa tèt atè. Hein? Yon nèg k ap negosye, m ap ba w chèz la, w ap ban m kabann nan. M ap ba w kabann nan, w ap ban m chèz la. N ap negosye chak enterè. Si sa, si enterè m pa nan sa, m p ap asepte l. Pa nèg k ap bese tèt yo, k ap, depi nèg la rive devan blan, l bese tèt li. Li pa gen kran pou l kanpe, pou l negosye. Ou se yon prezidan, m se yon prezidan, n ap kanpe, n ap negosye. M se yon anbasadè, ou se yon anbasadè, n ap gade je nan je epi n ap negosye. Se konsa, se sa ki rele yon homme de caractère. Sa sa vle di w ap soumi, soumi kisa? Nou se de chèf deta. N ap chita, n ap negosye pou enterè peyi nou. Se sa ki se yon chèf deta. Poukisa nèg la oblije ap bese tèt li devan yon lòt valpa, kite lòt valpa pase l lòd, di m bezwen tèl bagay, epi se fini? Non. Li lè li tan pou sa sispann nan peyi an. Li lè li tan pou n gon vrè lidè, yon nèg de karaktè, yon nèg ki ka di bon m bezwen sa, m ap ba w sa. M ap ba w sa, ban m sa. M kite rès pawòl yo.